Il faut dire que c'est très dur ke nou rive la. Jan nou souvan di l. Men m panse nou pa ka fè wont sèvi kòlè tou. Nou kreye kondisyon pou n rive la. Nou travay Vladimir Désir pou nou jwenn sa. Jan w t ap di l maten an, nou rekòlte sa nou te seme. Egzakteman. E se dirijan isi ki travay ase byen ki met peyi a kote li ye la, kote li ye a. Kote n rive la jodi a. Si grenn espwa nou jodi a se yon fòs yo travay nan konsètasyon avèk de malonèt nan kominote entènasyonal la pou met peyi a ajenou nan kesyon ensekirite ke nou ladan l la, popilasyon an. Nou travay pou sa. La classe économique, nou travay pou sa. Lelit entèlektyèl, nou travay pou sa. Tout kalite elit yo, nou travay pou sa. Donk si nou rive kote n ye la jodi a, se paske nou te byen seme. Nou te mal seme. Nou rekòlte sa n seme. Sa w plante a, se li w ap rekòlte. Ou te plante mango, enben se nòmal pou w ap rekòlte mango. Si w te plante zaboka tou, w ap rekòlte zaboka. Nou te seme, nou te plante pou ensekirite, n ap rekòlte ensekirite a jodi a. Jan pwovèb la di, joumou pa janm donnen kalbas. Joumou pa janm donnen kalbas. E depi dè la kreyasyon, la Bib te klè, Letènèl. Li di w chak bagay yo ap pwodui selon son espès. Se te klè. Depi nan jenèz kesyon an. Jodi a nou plante pou ensekirite. Nou plante pou n gon jenès se sèl espwa w se kite peyi a. Nou te plante pou sa. Nou plante pou enstabilite politik ki pa janm ka rezoud. Nou plante pou sa. Nou travay pou sa. Nou plante pou kòripsyon anndan leta ki pa janm ka fini. Nou travay pou sa. Nou plante pou enpinite anndan jistis la. Pèsonn gwo chabwak pa janm ka al nan prizon malgre nou rekonèt yo kòm de vòlè patante. Nou travay pou sa. Alò, jodi a, si n ap viv nan, si nou rive nan reyalite kote grenn espwa nou se yon fòs miltinasyonal pou vin ban nou yon soulajman la, sa w ka di? Byen ke nou konnen tout sa, tout sa sa ka pote. Nou konnen tout sa sa ka pote.